Bri kouri, nouvèl gaye bò kote Bedjine, bò kote K-Dilak, ekip Duo espesyalman, pral gen kouri, pral gen gwo mache prese sou rezo sosyo yo, kote ke Bedjine li menm, li deja nan studio, li deja prepare, kote ke li pral lage nouvo mizik li pou ane 2026 la. Nou pa gen ki jou, nou pa gen ki lè, men sèlman nou vini avèk enfòmasyon an jan nou jwenn li an, pou nou mete nou atantif, pou nou mete nou veyatif, nenpòt lè nou jwenn videyo sa, nenpòt lè nou jwenn mizik sa, pou nou kapab lage l bay tout fanatik yo. Paske nou konnen bò kote fanatik Bedjine yo, gen anpil soufrans pa rapò pale anpil, anpil tole, gen anpil atis ki lage albòm yo, gen anpil atis ki lage nouvo mizik yo, gen ki lage 2, 3, ebyen, Bedjine poko janm lage depi tout albòm ke l te genyen yo, se yo menm li toujou kontinye ap woule. Gen moun ki ta vle dekouraje, gen moun ki ta vle mache prese, pou ta vle atake Bedjine yon sans ki se menm fanatik li pou fè l lage mizik, men Bedjine li menm, tout vi l, se mizik, pasyon l se mizik, li pa vle choute pou l pa fè gòl, paske li di chak lè l choute l se toujou fè gòl, paske se slogan pa yo, chak moman l choute se toujou fè gòl, li pa vle choute pou l pa fè gòl, se sa k fè l pran tan pou l choute. Ebyen nan videyo sa nou vin pote pou ou pou n fè w konnen ke mizik lan deja prepare. Sèlman se jou yo, se lè yo, nou poko genyen ki lè Bedjine ap lage l. Men Bedjine li menm, li gentan fè mesaj lan pase avèk plizyè pwomotè, plizyè animatè, zanmi l ke l genyen. Yo konnen ke mizik lan pral sòti, nou menm tou, nou jwenn ti kal lòsyè, nou vin pataje ansanm avè w. Nan videyo sa tou, nou vini avèk Gogo Show ki pral ba w yon seri de reyalite nan videyo kote ke anpil moun pa vle pale de yo, anpil moun pa vle pale de Bedjine nan, anpil moun pa vle tande se Bedjine k ap mennen. Ebyen, Gogo Show pral lage nan pla men w tou cho, prepare w pou w pran enfòmasyon. Kisa bagay la ye? Gen anpil moun ki di dèske Bedjine gen anpil lè l pa lage mizik, se ke mennen an fini pou li, li p ap mennen ankò. Men non! Anpil lòt atis yo, jounen jodi an, gen sakrifis ke y ap fè, se pa rapò de Bedjine. Ok? Ki sakrifis? Gen anpil atis ki pa t janm vle kolabore, ki pa t janm vle antann. Sou rezo a, nou ap gade, nou wè, jounen jodi an, yo antann yo pou yo kapab jwenn fòs ke yo bezwen. Kisa bagay la ye? Bedjine, lè l debake nan yon HMI, kote l pral jwe ansanm ak ekip li, kantite moun li fè, anpil pwomotè ap pati dèyè l, anpil pwomotè ap kouri dèyè l. E lè gen 2 djaz tou, lè yo reyini, se 2 3 djaz ki konn reyini, yo pa menm ka fè kantite moun Bedjine konn fè pou kò l. Sa gen anpil pale anpil, gen anpil moun ki pa vle pale jan de verite sa yo. Ebyen, jounen jodi an, gen verite ki pral pale la a, se Gogo Show ki pral ba w yo. Aprè sa, Bedjine, Kadilak, ekip Duo a gen ti pwoblèm pou kesyon vwayaj, ke yo pa ka vwayaje, paske yo pa gen mwayen de legalite pou yo fè yon seri de pakou. Men nou pran egzanp, si Duo a te ka vwayaje, bon, plizoumwen, pou l te ka vin nan toune sa yo k ap fèt nan peyi Dayiti an, nou mèt di, pa gen djaz ki t ap ka kenbe yo. Menm lè yo pa t gen nouvo mizik, menm lè yo pa t gen nouvo albòm, pa gen djaz ki t ap ka kenbe yo, paske nou wè sa, nou wè depi lè ke mizik yo te gen ansyen yo, kijan yo toujou ap frape, e gen anpil atis ki debake, se dèyè Bedjine y ap mache jiska mentnan, ebyen, pwoblèm vwayaj lan, li enpe difisil pou ekip Duo a. Ebyen, nou p ap pale plis ke sa nan videyo a, n ap kite w ansanm avèk Gogo Show ki pral ba w yon seri de reyalite. Pran san w pran tan w pou abòne, pou kòmante, epi pou like videyo a, pou jis lè nou lage yon videyo ankò, aktive ti klòch notifikasyon pou w ka jwenn li. Ebyen, lè nouvo mizik Bedjine nan sòti tou, nou menm n ap chèche l kote l ye an pou n vin pataje l ansanm avè w. Ann al rantre nan manman koze a, kote Gogo Show pral lage tout bagay nan pla men w. Bedjine menm, al montre w poukisa m di w dyo a gon defi sou do l. Bedjine menm al monte level a pi wo, l al chante sou yon mizik Wendy Shy, epi Bedjine fè yon hit entènasyonal nan moman difisil yo la a. Hit nasyonal e entènasyonal. Sa se youn nan pi gwo eksplwa ki fèt nan ane 2025 lan. Medya isit pa pale de li, paske yo gen pwoblèm pèsonèl yo ansanm avèk dyo a. Men, youn pami pi gwo eksplwa ki fèt nan 2025 lan se Bedjine ki fè l, kote li chante on mizik avèk on atis entènasyonal, verse pa l la sou mizik lan se li ki fè pi gwo siksè, tout moun ap pale de li. Sa vle di, pandan 2025 lan, anpil koze, madam, mesye, te fèt. Depi talè a pat gen joure, lè m rive sou Bedjine nan, gen joure. Men mezanmi, moun sa yo, moun yo rayi Bedjine. Tapote, tapote live la. Moun yo rayi Bedjine. Pat gen tout joure sa non, e paske map pale de Bedjine, map di sa Bedjine fè a. Bon mezanmi, li fè l vre. 2025, se grenn atis ayisyen ki chante sou yon pwojè entènasyonal ki rele Etsolet, epi ki fè yon hit entènasyonal kote tout le monde en parle. Ayisyen ap fè tiktok avè l, Afriken ap fè tiktok avè l, lòt nasyon ap fè tiktok avè l. Mezanmi, sa pou yon moun pa ka di. Kòmsi menm sa m pa ka di sa. Wi, se vre. Kounye a, men sa k fè m di gon defi, gon gwo defi la, madam, mesye, sou do Bedjine avèk Kadilak. M anvi wè, tande byen wi, ayè mwen k ap lanse defi sa a. Apa fi dam nan di se mwen k fè moun yo rayi l, kisa m fè ki fè m fè yo rayi Bedjine? Se an byen m ap pale de li. Se èv li m ap fè pwomosyon pou li. Se sa l fè ki bon m ap pale de li. Se pou sa. Sa vle di si yon moun rayi yon moun pou paske yo ap pale an byen de li, poze tèt ou yon kesyon moun ki di sa a, mwen menm ki pa bon oubyen moun ki rayi l la? E si m te chwazi ap pale mal de li, se lè sa m t ap bon, se lè sa ou t ap renmen m? Èske nou konprann sa m ap di a? Mwen m se yon animatè ki pa janm itilize bouch mwen pou m pale mal de yon atis. Poukisa? Paske m konnen kisa lapawòl vle di, ki pwisans ke lapawòl genyen. E m konnen chak sa k ap sot nan bouch ou, se sa konsyans ou, se sa sibkonsyans ou fè soti. Se li menm ou seme e se li k ap vin jwenn ou. M pa t ap beni konsa, mezanmi. Pou dat n ap priye Bondye pou m mouri. Pou dat n ap priye Bondye pou chogogo a kraze. Pou dat n ap priye Bondye pou m malad. Pou dat n ap priye Bondye pou yon malè rive m, anyen pa ka rive m. Gen nèg ki kanpe nan cho yo menm ki di, ki fè sèman, ki di y ap kraze cho, sesit sela. K ap pwononse yon seri de bagay mal pou sou mwen, fè konplo pou yo wè si yo ka divize m a moun ke m ap travay pou yo. Ou pa wè kisa k rive nèg k ap fè frekansite sa yo? Malè yo tounen nan bouda yo. E, ay, m ap mal, m pwononse, Bondye m ap sèvi a. Nenpòt moun anba live sa ki pwononse yon bagay mal de mwen menm, fè l tounen nan bouda l nan mwens k yon semèn. M ap fè nou kite. M ap fè nou kite. Nou frekan twòp, nou soumoun twòp. Ou wè, lè m nan Facebook, m p ap fè bagay sa yo. Men la a nou vin ranse, m ap fè l. Nenpòt moun, Bondye, ki voye m sou latè a, ki fè m limyè, pyès moun pa ka souke plim sou do m nan. Nenpòt moun ki pwononse yon bagay mal sou mwen, fè se li l rive nan mwens k on semèn. Ainsi soit-il. Yo mele tou. Di m, ey, sa yo wè m fè a la, yo ka konn bagay, se yon bagay senp li ye. Yo mele tou wi bagay sa w wè m di a la. Mezanmi! Kounye a pou Ayisyen yo panse se yon ti rityèl mwen fè la. Se yon gwo rityèl mwen fè la wi, fyèl la pete wi. Nan mwa m kote mwa m fèt la wi, mwa fevriye, ane 2026 se ane du Verseau. On vèsò kanpe l di on bagay konsa, l fè on priyè konsa nan bouda w, ou mele wi. E pa kò nou nou t ap bat? A pa rele m pou nou mande m padon. Men mwen! Ok. Tande non, e gon nèg, e gran flannè, ou konnen fò nou trip tou, fò nou fè, fò nou fè, live, live TikTok pa ka 100% serye, fòk gen, fòk gen trip ladann, fòk gen. An atandan, tapote epi voye kado, epi n ap avanse. Rose, Rose, anfòm! Rose! Rose kontan. Yes sir! Rasta, anfòm, anfòm? Mwen menm, mwen konstate ke Bedjine avèk Kadilak gon gwo defi sou do yo. Ki defi l ye? Etchema la nan nesesite pou gon mizik ki sòti, epi otomatikman ke mizik lan sòti, epi tout moun endistenkteman pikòp li. Menm si gen konplo ki fèt kont mizik lan poul pa poul pa fon seri de bagay epi se rete moun yo rete yo wè mizik lan sòti li gon enèji ladann ki travèse tout moun timoun jenn granmoun renmenl yap chantel gen lontan Etchenmay la pa gon mizik ki sòti ki anvayi moun konsa kòmsi yon mizik ki sòti epi fè lwa danse nan tèt tout ayisyen endistenkteman Bedjine avèk Kadilak Se defi sa a yo gen sou do yo la a. M bezwen wè èske etchenmay la ki vin difisil la pou hit fèt ladann nan, li difisil pou tout moun nèt. E se aprè Bedjine avèk Kadilak fin sòti on bagay la a, m a pral konnen èske bagay yo difisil vre nan etchenmay la pou hit fèt. Sa se defi a. Si gen blogè ki anba live la, nou mèt koupe sa. Epi map tou di nou sa e live sa li patwone pa maketall.com www.maketall.com Sa son konpayi kap bay kominote a gwo sèvis, bon se pa sèlman kominote ayisyèn nan, kote ou ka monte sou li ou achte pwodwi ou vann pwodwi konsa tou ou ka telechaje li sou Play Store, App Store epi sou do yo la. E se mwen Prezidan Gogo ki dil. Defi ke Prezidan di Bedjine avèk Kadilak genyen an, se ke mwen konstate Etyen la vin difisil pou moun fè gwo hit ladan l. Lè m di hit kòm se yon mizik ki soti, ki sakaje tout peyi a, tout moun fokis sou li, tout moun ap chante, tout moun ap fè yon seri de bagay. Mwen, m kòmanse di ke bagay yo difisil, hit vin ekstrèmeman difisil. Mwen pral wè, se apati di moman ke Bedjine avèk Kadilak soti. Depi Bedjine avèk Kadilak, bon Bedjine ki pral soti pou kòl se sa m te konnen. Depi Bedjine soti, mizik sa a pa fon hit ekstraòdinè nan etchemay, konnen bagay yo difisil vwe, l ap difisil pou yon nèg sot son mizik pou fè hit la. Modèl chantez ke Bedjine ye a, modèl melodi ki nan vwa Bedjine nan, Modèl pawolye ke Kadilak ye a, jan misye ap ekri tèks li yo, mizik li yo, kantite fanatik ke duo a genyen, pou jan m wè pèp ayisyen renmen Bedjine avèk Kadilak, timoun, jèn, granmoun, menm moun ki pa fanatik yo renmen yo, si Bedjine ta sòti yon mizik li pa kraze Etyenmay la tèlman li fè lòbèy ansanm avè l, se lè sa m ap di bagay yo difisil vre. M ap di bagay yo difisil vre, li pa fasil pou moun fè hit. Paske Bedjine avèk Kadilak soti grenn mizik lan se fòmil pa yo. Ou sonje lè Fo pwomès te sòti? Peyi kraze. Ou sonje lè Pouki n te marye te sòti? Peyi kraze. Ou sonje lè Pwomèt mwen te sòti? Etyenmay kraze. Ou sonje jan y ap chante Konsekans? Ben ok, bon, banm pa pale de Konsekans paske Konsekans se yon albòm. M ap pale w de lè yo sòti yon grenn mizik. Donk sa vle di sa k gen pou fèt la, si yo pa chanje davi, Wi, ou sonje lè M anvi bo w soti? Tout moun ap chante M anvi bo w. Si yo pa chanje davi, sa k gen pou fèt la, yo apral retounen avèk fòmil avan an, kote yo sot se yon grenn bagay. Donk, se lè sa m pral gade èske etyenm A la difisil vre pou mwen, pou Bedjine avèk Kadilak lage yon bagay, pou pèp la pa pekòp li jan l ta dwe pekòp li oubyen jan l konn abitye pekòp li a. Sa se defi ki sou do Duo a. Bon, mwen menm, pèsonèlman, mwen m lage sa kòm defi sou do Duo a. Duo a leve defi sa ban mwen. Leve defi sa ban mwen. Lage yon mizik, e kèlkeswa sa moun fè pa ka kanpe anfas li paske se yon mizik k ap fèt avèk bon melodi, se pa melodi AI non. Melodi ki soti nan fwontyè, ki soti dan lanati, ki soti dan lenvizib. Epi pou nou vin la, pou nou fè tout moun ap chante, tout moun ap bat bravo, tout moun ap fè tiktok, tout moun ap fè koze. Se sa m ta swete. Gen moun k ap mande m si m tande sa m te tande. M poko tande anyen non. M di nou m ap rele moun yo, m pa ka jwenn yo. Kadilak nan mawon, Bedjine nan mawon, m pa tande moun yo, m pa konn kisa y ap fè, èske y ap toujou sòti mizik lan, èske yo p ap sòti mizik lan. Jiskaprezan m pa konn kisa yo pral fè. Yo lage prezidan an nan kouri. Ban m pran yon ti poz mizikal madam mesye, aprè sa m ap retounen nan dosye Zafèm nan, kote Jojo fon sòti, kote misye pale de Zafèm, m pa fin twò dakò avèk Jojo non. M ap pral vin fè yon analiz sou sa.